Bonjou, kòman nou ye? E mwen salye nou. E mwen vin fè ti videyo sa e jis pou m kapab fè nou wè yon rezon, sitou pou moun ki sòti Brezil, sòti Chili. M ap di nou, pa bliye premye ti dlo ki te grandi plant la. Gen anpil moun ki sòti Brezil, ki sòti Chili, e Bondye fè yo rive kote yo te vle rive a. Men depi lè yo rive, y ap kritike Brezil, y ap kritike Chili. Jis mwen menm, m t ap viv Brezil. Pa gen anyen ki ta pou fè m ap pale Brezil mal. Si jounen jodi a Bondye te kapab ede m travèse enpas difisil yo pou nou rive kote m ye la, m dwe di Bondye mèsi, m dwe di Brezil mèsi. Paske ou pa ka sòti Ayiti pou ta di w pou vin ka Tonton Sam. Ou konnen gen anpil Ayisyen memwa yo kout, ou konnen gen anpil Ayisyen yo bliye rapid. Bon m di nou, Brezil se yon bèl peyi li ye. Se salè a se vre, se salè a ki piti. Se travay ki peye piti, ki pa peye. Men se yon peyi ou te kapab viv pi byen, pi alèz. Pa gen anyen ki pou fè m pale Brezil mal. E m konnen gen moun tou, pa gen anyen k ap fè yo pale Brezil mal, kèlkeswa Chili. Mezanmi, lè ou fin travèse enpas difisil sa yo, ou rive kote ou te dwe rive a, ou dwe di Bondye mèsi, ou dwe di Brezil mèsi. Mwen menm, Brezil se yon peyi ke m renmen. Se paske kòb pa gen lajan Brezil, se ke se dè lajan tout moun ye. Se tout dwa w, ou ka chache kote lavi a bon pou ou. Men, yon peyi ou ka viv san strès, ou jwenn tout, gen yon pil opòtinite nan peyi a, ou ka viv. Men, pa bliye lajan nou bezwen, nou oblije kite l. Men se pa pandan m kite l la, m rive kote m ta dwe rive a pou m ap pale l mal, pou m ap kritike, voye monte sou li. Non, mezanmi. An nou chanje mantalite nou. An nou chanje. Mwen menm kèlkeswa kote m ye a la, kèlkeswa m te mèt te, Bondye te mèt te voye m pi wo, m p ap janm bliye Brezil. Paske m fè 5 an Brezil. Se lajan n ap chache, nou oblije ale lòt kote pou n ka jwenn lajan. An nou pa kite memwa nou kout. M ap di sa ankò. Pa bliye premye ti dlo ki te grandi plant la. Se Brezil ou travay ou fè kòb. Se la ou ka pran wout la pou kapab travèse, pou kapab rive a destinasyon an. Kote ou rive a destinasyon, li pa paradi, li pa syèl. Men, an nou pa bliye Brezil, an nou sispann voye monte, an nou sispann kritike, an nou sispann pale Brezil mal. Paske mwen menm ki fè m vin fè videyo sa, paske m wè gen moun, e jounen jodi a, kòmsi Brezil pa t fè anyen pou yo. Brezil pa t fè anyen, anyen pou yo. Mezanmi, m ap di nou, Brezil se yon bèl peyi, se yon gran peyi. Daprè eksperyans ke ou kapab fè nan tout lòt peyi yo, ou pral konnen enpòtans Brezil. Yon kote ou viv san strès, ou pa rete bò papye, tout bagay nòmal. But, poukisa n ap voye monte, n ap kritike? E pa tout moun k ap fè l. Se pa tout moun ki fè l, men m konnen gen moun mwen jwenn gen moun ki fè l. Mwen fè videyo sa, m pa fè l e kòmsi tankou e m bezwen views tankou nan fason non, men m fè l pou m kapab raple nou, an nou sispann bliye vit. M konnen gen moun ki ka pral kritike m, gen moun ki pral pale m mal, ki pral joure anba videyo a, men yo ka pa dakò verite a. Ebyen m panse gen lòt videyo ankò m gen pou m vin fè. E m ap di w ou kapab pataje l e abòne avèk chanèl la, avèk paj Facebook la. Epi toujou swiv mwen sou paj mwen an, sou Facebook mwen ki se Maliron Production. Ok, mèsi. Ciao.